Kouzin. Oh, m te byen bezwen w. Konsa m pa janm wè w, sa w regle? Ah, mwen la. Jan m tande w, kòman bebe yo ye? Madanm ou? Timoun yo trè byen, kouzin. Se pa ti kò a toujou rete fre. M tande yon bagay, sa m tande a pa sa non. M tande a yon dilè dwòg w al rete. Fanmi an pa bezwen jan de moun sa yo. Epi tou yon nèg k ap fimen. Ak tout avni w devan w cheri. Ou ka leve fanmi an. E sou ou m konte. Mwen menm gen de seri bagay m ta fè poutèt fanmi an m pa fè yo. Non kouzen, ban m di w, ou pa gade moun sou aparans, se pa kesyon de cheve trese epi met zanno, ban m di w vrèman, edikasyon an fèt wi, men gon fason nou panse nan sosyete an, nou pran tout moun malgre moun nan fè dredlan, nou panse l se yon move bagay. But mwen, mwen vini m pa vin pou rete, se yon enterè ke m vin chache. M p ap etènize. Depi m pran sa m bezwen m ap just pati, m p ap rete. Gad, men gentan Mat gentan pran manzè la men shit. Yow, manzè ap pale men fanm nan dous anpil wi men shit. Yo, Rasta, sa k gen la? Ah, poze G. Oh, kòman w tris konsa men? Ah, monchè, yo, m pa ba w manti men. Yo, ou konn pè Touva men? M konnen l monchè. Yo, dènyèman m ap pale a Wedly, m ap pale a Wedly men. Misye pa, konn misye gon sans soumoun lakay li. Wi, wi. Epi m tande misye ap pale, li gon bèl ti fanm, sesi sela. Men jan misye ap esplike m nan fanm nan genlè dous. Men ou konn misye yon radòtè li ye papa. M pa twò kwè nan li. Li gen fanm lan vre. Èske manzè bèl vre menm? Oh, oh, bon m di w, bon si m pa t gentan konn Solèy, m t ap di w, m t ap di w e li menm. Ok, w ap menm pale, men m gon sèl ti pwoblèm, m bezwen konn ka fanm nan menm. Ah, m konn kay la monchè, bon, e manzè zanmi m, m konn al lakay li, m konn al fè travay ansanm avè l. Èske w serye menm? Oh, oh, bon m di w, tonnè boule m. Ou serye menm? Wi. M ap peye w wi. Oh, ban m 100 goud kounya m mennen w ka fanm nan. Ou serye? Oh, oh. Ok, pale m de fanm nan plis. Bon, bon m di w, wè si m pa t gentan konn lalin, wè lè lalin ap leve, bon, e figi manzè menm. Ou bon fin pale. Sa pase menm? Yo, sa k genyen menm? Ou konnen, ann fè yon poze la non, ann fè yon dyaloge menm. Ann fè yon poze la menm. Ay, ou konnen, yon nèg pa janm fin twò gran pou pran konsèy, ou konprann sa m di w la? Sa vle di, menm jan la, jodi a m ka nan plas m ye a, demen yo ka ladan l. Ou konprann mwen? Kidonk, de chèf ak sòlda, m ap poze w yon kesyon mwen menm parapò avèk, parapò ak yon konsèy m bezwen menm. Paske pa gen moun ki janm fin twò gran pou yo pran yon konsèy. Sa m te vle di w la, se parapò avèk ti nouvo jwè a menm, ti jwè, ti jwè k fè m fèk entegre nan mitan nou an. Ou konprann? Antanke nimewo 2 m nèg ki vin nan do m, m ta renmen w di m sa w panse de misye menm. Ou konprann? Monchè, m p ap ba w manti men menm. M te gentan pral di w sa wi paske men menm ti nouvo veni sa yo men menm pa renmen fòm tèt yo non. Se pa ou ki chèf mwen m t ap gentan kraze tèt misye deja wi. Yeah man, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di nèg la frè m depi se ba nèg la yon chans epi pou kontwole l. Chèf la eskize, eskize si m entewonp ou. Nimewo sa m wè m ba w plizyè apèl wi. Wi, ou di yon bagay w ap annik fin pran w ale. Ou gen dwa panse ou pral pran yon bagay pou ale epi yon misye k pran. Lapolis gen dwa debake lakay ou inè, katrè di maten. Moun sa yo lapolis antre tout lè lakay yo. Ou pa menm bezwen jij de pè. Non kouzin banm di w, misye li pa mal viv avè m, dayè m pa soufri pou sa m gen bezwen. Okontrè nou gen pwojè pou nou kite peyi an pou n al viv yon lòt kote. Ou mèt fè m konfyans, believe me, anyen mal p ap rive m. Ka kouzin, avni fanmi an nan men nou l ye. E nou k pou voye je sou sa k rete dèyè yo. Ou devan, m dèyè w. Lòt yo pa gen anyen nan men yo. Kòm ou di se yon bagay ou vin defann, mwen menm tou, m ta renmen w defann sa w ap defann nan byen pou n ede fanmi an. Kòm m pa prete, n a gentan pale. Bon, sa misye jwenn li vin di m la? Men vant li sou konn kochon k bwè dlo manyòk. M byen renmen nèg mwen, m pa okipe l menm. Sa ap jere a pou mwen, m ap jere l. Al konte sou mwen. Pa travay fè pa nou. Fanm konn fè manje. Oh, bagay serye menn. Fanm dous. Oh shit, ou konnen fanm nan deja? Non, m konn tande, m konn tande, bon m di w m toujou lòt bò a. M konn tande. Fanm nan konn fè manje, fanm nan gen de ti graton l ap ban mwen, frè m, gen de ti manje l ap fè. Byen rapid, epi l rapid. Oh, malgra monchè. Oh, degaje w, man. Blòdè pral bèl. Degaje w papa, 100 goud mwen nan men. Ah, m ap fou 100 goud ou wi. Ah, ou a monchè. Ele fini tou, fanm nan renmen w tou menn. Ah, nan ka kwa pase, bon fanm pa kwè fanm mwen menm menn. Ah, bon, ou sou Facebook, fanm nan wè foto monchè. Oh, oh, bon m di w bon, lè l vini w ap wè. Lè l vini w ap wè. Bagay serye wi. Ou pa kwè m? M kwè w, m kwè w. Oh, men si w pa kwè m t ap fè yon sèman. Non, m kwè w. Ou pa bezwen fè sa, ou pa bezwen sèmante, m kwè nan ou. Oh, bon, depi w wè m di. Men antouka, yo, fanm nan konn fè manje vre, men. Oh, depi w fin reyisi nan fanm nan, w ap ban m plis kòb, papa. Ah, m pa pale fè, monchè. W ap woule, monchè, w ap woule. Ah, ou konnen m, men konsa m konnen m pa fake, men. E konsa m fonksyone, men. Ou konnen m pa fake, monchè. Men antoulèka, ban m met sa nan pòch mwen, paske zòn nan gen bagay ladan pou yo pa pran l nan men m. Yo, m gon sèvis m ap mande w. M tande yo di m kach nen isi, ou wè l? Oh, oh, sa k mande si kach nen isi? Kach nen lapli, lè bon tan l ap fè isi, men. Jan m bezwen misye, ou ka fè m jwenn li? Oh, oh, sa w di la, men? Oh, oh, kach nen, e boul grenn mwen li ye, monchè. Anben, m ap ba w fanm nan lanmen goch, w ap ban m kach nen lanmen dwat. Ah, monchè, mache goch, oh, oh, ou dage kach nen nan men, monchè. Tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt. Ah, ou konnen. Sèk. M moute anlè, frè. Gad, gad, pa pale. Yo, m ap pale a moun sa menm. M ap pale a moun sa. Anben oke chèf mwen. Depi w di m ke ou fin pale. Mete l la. Depi w wè nimewo sa k rele w pa byen pote l ban m. Anben oke kòmandan. M poko ap pale avè l. Saj. Ou wè sa m ap di w la menm? M se yon nèg ki gen prensip menm. Ou pa swiv sa nan misye non. Se sa. E konsa m vle fè w la, ou konprann. Bon, ou wè la aktyèlman la, rele misye mwen menm. Rele misye, m ba l tou fò w met bagay nan men misye, paske misye pa ka ret de men vid non atè a la. M se yon bon jwè li ye, m ann pran yon chans avè l. Ou wè depi misye fòkòp, e ou menm menm m ap fè manje misye, ou pa, ou mèt tèt frèt. Ou tande m? Oh! A m di w al rele nèg a menn epi w ret kanpe la, w ap fè la toujou. Yo! Chèf la di mwen mòn, mwen te wè fè devan, men ba tèt wap pran la. E frè mwen ye frè, sa n ka genyen la? Pa genyen menm. E ti, ki ti bougonnen sa? Ah, chèf la, e pa bougonnen non, ki prensip kap mete. Prensip. Al leve zonbi nimewo 4 la mwen menm met nan men misye pase misye pa ka ret de men vid atè a. Ale non fè sa. Konprann sa m vle di w la la menn. A ou vin la m tolere sans ou, m santi w pa yon fake menn. M pa ka kite w de men vid. Ou konprann sa m vle di w? Men atansyon! Sa w wè m pral ba w la la, se li k ap fè w alèz, se li k ap fè w jwenn respè w, e se li k ka koz ou mouri. E, atansyon, e, tande, tande, tande. Pito w pi vit mouri l vin jwenn mwen ke li pa vin jwenn mwen, oke? Kèt mesye, depi dat sa menn, misye pa pote fanm nan ban mwen menn, nenpòt 5 è a 5 la menn. Ah, 100 goud menn dòmi, misye genlè nan kaka lap. Wè, pou m byen di w, afè de konsènan de granmoun nan t ap pale a, ou di w pa p ret avè l, ebyen, m gon ti kenbe ki pou pou m gon mòdè fòkè la, misye gen kòb, bèl ti gason, kòb li bay chyen, m pran chyen ti moun nan, m planifye a misye pa konn granmoun nan te kreyòl la. Bon, m pa konnen si w kwè kounya la. Sa w di m la, m t ap byen kontan. Men e pa yon nèg Okay li ye? Non, li pa nèg Okay, nèg la e nèg vini li ye, men li pa nèg Okay. Paske mwen menm m avèk yon granmoun la, li santi raje, mwen menm, nèg la p ap benyen, anfen, m pa wè anyen ke m ka sipòte de nèg sa ankò. Men m bezwen yon nèg, fòk li pa nèg Okay, fòk li yon bon ti grenn, fò l byen kanpe, fò li gen kòb. Oh, bon m di w li gen kòb, bwè kòb li ban mwen pou m vini. Oh, ebyen, kilè w ap mennen m kote l la menm? Ou kwè kounya? Oh, Èske w kwè? Èske l la? Èske depi m ap jwenn li? W ap jwenn li, men sèl sa, lè l jere w, w ap jere m tou, ou konnen nan sa m viv, Ah, pa di sa non, pa di sa non, papa, pa jere m, bon e ou k fè m jwenn li. Jan w konn abitye jere m. Jan m bezwen debarase m de granmoun sa la, m avèk yon granmoun nan yon ajoupa granmoun nan mete m, m pa ka fè anyen, yon moun tankou w m pa ka rete nan jan de ajoupa sa, li ka anfèmen kay, tout bagay. Li ka mete, chache apatman pou l mete l. Oh, li gen tout bagay sa yo, men sèl ka pa mete m nan zen non, ou konn mouche w la? Ou konn yon malfèktè li ye, m pa vle pou l manje m non. Pitit n ap jere tout bagay. Èske la baz? Ah monchè, bon depi dat sa m ap tann ou la menn, m pa janm wè w menn. Sa pa mwen menn. De kati w ye papa? Ou pa fè sa monchè, pa fè, men madanm ou wi. Oh eskize cheri, e madanm ou ye? Wi, jan m di w la. Bon depi dat sa menn cheri a la w ap fè m pale anpil menn, cheri, eskize, chita la, mete w alèz. Dakò. Talè, talè, ou te di w ap ban m kach, ou te di w ap ban m kach nen. Pa gen pwoblèm frè, pa pale. Papa, kòman w ye? Trè byen pitit fi m, e ou menm? M anfòm wi gras a Dye n ap bouje, konsi konsa. Se byen sa. An pasan ban m di w, m kwè m te vin chache nan men w wi, yon ti kòb. Oh, ti kòb pitit fi m. Donk se pa yon pwoblèm non pou m ba w ti kòb la. Se pa pou mwen ye, m dwe w, m dwe w sa. Men ban m di w yon bagay avan. Lè m ba w kòb sa yo, kisa w fè avè yo cheri? Men papa ou konnen jèn fi m ye, m gen choz pou m achte, fòk mwen, m gen rad, m gen pafen, krèm, deodoran, tout sa pou m achte. Ou si se sa sèlman ou fè ak kòb ou? Wi! Anplis tou, m gen dwa anvi enjoy mwen, m al yon kote, m bwè de byè pou mwen. Lè w al bwè byè sa, ak kiyès ou al bwè byè sa? Pou kont mwen pafwa. Bon, donk ou pa gen yon moun nan vi w ditou? An pasan, m te byen bezwen w pou m di w sa. M gen yon ti nèg ki te lekòl menm kote avè m, li te kite Ayiti. Nou te vin pèdi kontak, m te rankontre l pandan m pral jele. Pandan m fin rankontre l lan, m pa kache di w, li di m li renmen m. Depi menm jou a tou m tonbe, m renmen l. Men, li se yon vye blan. Li gen cheve trese, m pa ba w manti tou, li pran bòz. Li pran bòz. Men pitit fi m, sa w di m la pitit fi m? Se kòmsi m tande w di m yon nèg ki dye, ki konn fimen bòz. Anben avni w fini si w pran yon nèg ki dye, k ap fimen bòz. Lajan m nan yo m pèdi yo. Men kòman sa non? Ou te ka tiye m tou si w di m ou pran yon nèg ki konn fimen bòz, nèg ki dye. Non pa banm di w, pa kesyon de dye, de epi moun ki fimen. Pa gade moun sou aparans. Men non, depi w di m yon nèg ki fimen, ki dye, ki konn fimen, kisa w vle di m ankò? M pèdi tout sa m depanse yo. Donk la m desi de ou. Eskize bèl manman, ou konnen fò antouka misye, ou konprann, sa pa danje non, ou konprann. Pa gen pwoblèm. An pasan, chè, ke chè a limen mesye. On lò, bouch li, ke chè a bèl mesye. E, an palan, an pale avèk yon lepè ou renmen. Wi. Ki lepè sa? Mwen m pa vle pran ti blondè nan lari an mwen menm. Ah, sa m ta di tou menm. E misye kòb li gen pou fòte avè l ap pase menm. Wi. Men sèl bagay, lepè an li pa benyen, li santi ranje nenpòt lè l vini. Men apre sa, lepè a li pa gen anyen. Wap panse de sa menm. Oh bon materyèl wap ban mwen. Pa rayi non. Yeah man. Ay 4 la wi frèm. Ok ok. Zonbi nimewo 4 la. Ok. Konprann? Sa rèd wi. Kanmenm pa gen pwoblèm. Chèf mwen a menm wi. Sa w panse wa? Sa w panse wa? Chèf lame w lame w menm. Wè mak kouwòn sou tèt mwen an wap di m wa. Fi m vrèman desi koz ou di m se yon nèg ki konn fimen bòz, ki dread. Men, m ka tou fè w yon konsèy. Si ke m fin depanse pou ou konsa, se yon jan de nèg konsa ou pran, kisa ki ou panse ki ka vini a lavni? Kòman ou panse avni w pral ye ak moun sa a? Kisa w wè lakay li de bon? Èske ou ka di m, e sesi, poukisa w renmen l tou? Èske se paske l dread la? Èske se paske l konn fimen an? Papa, san te kache, m pa renmen l paske l se dread, paske l konn fimen. But, m wè yon bagay nan li menm. Kisa w wè nan li menm? Li ka ede m. Sa k di w li ka ede w? Paske m konnen. Men mwen menm, moun ki fimen sa yo, ki dread sa yo, m pa wè anyen serye lakay yo non mwen menm. Papa, pa ou pa bezwen enkyete w. Li ka, m ap jere sa. Ou pa ka jere moun sa yo. Moun sa yo e moun e kòmsi ki varye yo ye moun sa yo. Ou pa kwè nan mwen? Non, m kwè nan ou men stil de moun sa yo di m ou frekante a sa vin fè m desi. Papa ban m di w yon bagay. Dayè tout moun, èske moun ki nan prizon yo la pou menm koz? Gen ki ale yo inosan, gen ki ale koupab. Pa gade moun sou aparans, pa paske yo menm kote a pou w panse ke se menm bagay yo fè. Vrèman gen dread ki nan lari an ki sou move bagay, k ap fè move aksyon nan vi an. Men li menm, li gen dwa chwazi fè dread pou l fè tèt li plezi, li gen dwa renmen cheve a l fè l, e anplis toujou bòz lan li pran l just pou l pase yon tan, gen moun se tan de distraksyon yo konsa tou, gen moun telefòn yo se tan de distraksyon yo, li menm li gen dwa pran bòz lan pou tan de distraksyon pa l, li pa pran l kòm yon moun tankou sa ki nan lari yo k ap fimen pou fè move aksyon nan vi an. Jan w wè m di w lan, Granmoun nan mwen menm m bezwen debarase m avè l paske mwen menm granmoun nan pran m sa wè kote l mete m nan yon ajoupa. Wi jan w wè m ap di w lan kòm zanmi m nan t ap pale m li chèche yon moun pou mwen se nan sans sa m ta swete ke li fè diferan antre le fè a men sèl sa m ap di w granmoun sa li pa jwe non. Ah ki bagay pa jwe sa? Granmoun nan pa jwe. Ou wè kiyès cheri? Oh oh wè m pap ba w manti wè apati de jodi a retire granmoun sa nan tèt ou se madanm ou wè. Antouka, se pitit mwen w ye, m pa ka abandone w pou sa. Donk demen si w ap pase nan biwo m, w ap pase chèche lajan. Men, m vrèman fache. M desi de ou, m desi de ou anpil, oke? Dakò, demen si Dye vle a 3 zè. Sa w ta renmen vin di m la? M byen renmen nèg mwen, m p ap okipe l menm. Hee! Wouyy Jezi a. Antouka cheri, n ap fè la nou de, se zafè sa k pa dakò. Menm si kòmsi pa vrèman gen milyon, men n ap woule. Sa w di m la? Mwen menm m pa vle tonbe anba bredjenn nan lari a non mwen menm. E se sa k fè w wè se yon granmoun m t al pran pou m rete ansanm avè l. Si m di w m p ap chèche yon moun tou, konnen m nan bay manti. Men, bredjenn nan lari a mwen menm mwen pa bezwen yo mwen menm. Se sa k fè w wè se avèk yon granmoun mwen t al pran, mwen t al pran pa. Paske mwen menm, jan w wè m ye la, ti kè m piti anpil mwen menm. Madanm mwen, pa pale de bagay granmoun sa menm. La parole nan bouch mwen se la vérité. Ou konprann? Wap kòmanse fè yon jou avèm, 2 jou epi wap wè Se toujou konsa pawòl yo ye, se toujou konsa. Ou vle pèdi chans ou cheri, ou jwenn chans wap betize.